Yo gon sèl bagay ke y ap tann. Y ap tann pou yo kriye kadav yo. Sa vle di pou yo sispann kriye, pou yo antere kadav yo. Jodi a tou fè anviwon 11 jou depi mwen te pran desizyon, dayè m te fè 2 konsèy dè minis alekstraòdinè, m te pran desizyon kote mwen bay CSPN nan pouvwa, sa vle di gouvènman an, pouvwa e CSPN nan an patikilye, ki reskonsab zafè sekirite peyi a, pou yo kapab, kèlkeswa kote gon pwoblèm, pou yo kapab entèveni dèyè do lalwa. Sa vle di, lè m di, sa vle di lalwa devan, yo dèyè. Sa vle di pou lalwa toujou bare yo, pou yo kapab mete lòd kote ki gen dezòd. Se konsa m ap raple yo, m vle pale tout manm CSPN nan, ke popilasyon an ap tann yon grenn bagay nan men yo. Rezilta. E mwen menm, wòl pa m kòm prezidan, m ap kontinye jwe l pou mwen fouye je gade avèk sèvis pa nou isit lan, pou nou konprann byen kouman ke polisye sa yo ki kite vi yo anndan vilaj la jiskaprezan kò yo la, pou nou gen bon jan enfòmasyon ke nou kontinye ap kolekte, nou kòmanse gen bon jan enfòmasyon ki kòmanse jwenn. Men sa ki pi enpòtan an, jan m di l la, CSPN nan, chaj la, li nan men nou. N ap tann rezilta paske fòk pèp la li genyen satisfaksyon ke l mande a. Anpil pawòl pale sou zafè Vilaj de Dye. Mwen menm mwen di li ankò, desizyon ki pou te pran depi madi dènye, dayè madi yè la fè 8 jou, jan nou di jodi an fè 11 jou, desizyon pran nou bay kouvèti legal ke gouvènman an bezwen pou l aji, ki pou pèmèt ke moun yo jwenn satisfaksyon ke y ap mande a. Paske li pa posib pou yon peyi kote nou reve demokrasi, paske fò n pa bliye lè nou te fin ak diktati an 1986, se te nan yon è demokratik nou antre. Men malerezman, fò m di nou, mwen menm k ap pale ak nou la jodi a, frè m ak sè m yo, je suis un enfant de la crise. Sa vle di mwen wè se pa nan è demokratik, e m ka di nou sa, se nan è deblozay. Sa vle di se nan è kote yon gwoup moun deside di ke n ap kenbe peyi a pou nou pa janm kite l pran wout enstabilite menm. E de pi gwo fleo ke peyi sa a genyen, e ak de pi gwo bagay yo kenbe nou, je dirais, nan sa a, nan gwo enstabilite sa a, yonn rele ensekirite, lòt la rele lavi chè. Ensekirite a, se li menm ki bay lapè. Sa vle di, jan yo mete l la, dizay ki fèt pou li a, yo mete nou nan yon sitiyasyon tout moun pè. Epi lavi chè a li menm, li bay dezespwa. Fò n pa bliye, genyen nan de bagay sa yo, yo konplèks anpil. Yonn, se nan emosyon moun yo menm, nan santiman yo, nan lè pa egzanp ou antre nan asasine moun, nan tiye moun, nan kidnape moun, sa pa gen moun sou latè, ou mèt nenpòt ki moun ou te ye, ki p ap revòlte pa rapò a zak sa yo. Lòt la, lavi chè a, se nan vant moun yo. E ventre affamé n'a pas d'oreille. Lè w fas yon sitiyasyon konsa, li mande anpil dwate, anpil disèneman lè w ap manyen l. E se pou sa jodi a, m pwofite okazyon an pou m pale avèk aktè politik yo, aktè ekonomik yo, aktè sosyal yo nan peyi a. M pwofite okazyon pou pale ak entèlektyèl yo, paske pa gen ankenn peyi sou latè ki viv san elit. E modèl ke elit yo, yo mete a, se li menm ke popilasyon an li swiv. Kòman w kab konprann ke de 1986 a 2021, peyi a konnen 19 prezidan. E nan 19 prezidan gen swa, m kwè, 11 ou 12, dizon 12 gouvènman tranzisyon. Sa vle di gon pwoblèm. E tou sa se sous tou enstabilite politik la. Sa vle di ensekirite a. Sa vle di lavi chè a. E ensekirite sa a, si nou gade, nou ta fè yon istorik sou li, de 1986 a jodi an, gade ki lè gang yo kòmanse an jestasyon anndan peyi a. Se apati, anfèt, de lè lame a kraze. E avèk veni, se sa ki tris. E gen de moun ki di ke lame te gen move souvni, lame se te yon lame koudeta, lame se te yon lame kraze zo. Men, anfèt, si l te yon lame koudeta, l te yon lame kraze zo, gon jan ke w te kapab ranje sa. Ou pa t oblije kraze l, ou te kapab refòme l, paske se yonn nan sòk zafè sekirite peyi a. Paske, ann pran egzanp lontan. Mwen menm, mwen sonje m te timoun. M al nan yon jaden pandan m an vakans andeyò. Epi, gon adjwen seksyon k ap parèt ak yon bout baton, wi. E nan jaden pa nou, nou ye, se te jaden fanmi mwen. Men tout moun leve kouri, wi. Sèl wè nou wè adjwen an sèlman. Jodi a, se pa gout baton non, ensekirite ap fèt nan peyi a. Sa vle di jodi a se tankou ou wè polisye a gen avèk yon galil nan men l, epi nèg la ak wòch la l ap voye sou li. Sa vle di se pou m di nou, gen anpil travay ki fèt nan sans negatif nan mantalite moun yo tou. E m panse ke nan zafè sekirite a jodi a se yon pwoblèm global, fò n konn kòman n ap poze l, paske jodi a se mwen ki prezidan, men demen si Dye vle se ou menm. Lè jodi a w ap di ke w ap bat bravo, ou di bon, e pwoblèm ensekirite sa a, se prezidan sa a ki vin avè l. Pa gen pwoblèm. Men mwen m gen katran, on mwa e petèt 19 jou la, paske jodi a 26. 7 avril ap fè m katran 2 mwa la. Men èske ansanm nou janm gade kisa ki a la baz de sitiyasyon n ap viv jodi a? Se pou sa mwen menm mwen kwè ke nan kafou kote nou rive nan peyi a, Wi CSPN nan dwe travay pou rezoud tout pwoblèm, dayè nou yon mwa eta dijans, mwen konnen gen travay k ap fèt. Wi fòk ke lame ak lapolis mete tèt ansanm pou ke gon repons pwopòsyonèl ki bay nan sa ki pase nan Vilaj de Dye a. Wi, mwen menm mwen pou li. Wi se pou tout zòn de non dwa ki gen nan peyi a, fò lapolis ak lame mete tèt yo ansanm pandan mwa sa a pou nou mete mesye dam sa yo hors d'état de nuire. Genyen kote, mwen pran, m pran yon bòn nouvèl yè, yo anonse m ke gen de gwoup ame nan peyi a ki deside fè lapè pou remèt lèzam, m kwè CNDD ap travay sou sa, ki s on bon bagay. Mwen menm, men jan m di l la, zafè dezameman an, jan m te di l depi petèt 2 mwa, se nan faz demantèlman nou ye. Men si gon moun on gwoup de moun ki kanpe yo di volontèman y ap sot ladan l, m pa ka di yo non. M pa ka di CNDDR la non non tou paske misyon l tou gen sa ladan l. Se pou sa, mwen ankouraje CNDDR la, kowòdinasyon an, m ankouraje yo pou yo, tout komisè yo, pou yo travay sou dosye sa a ki rive nan zòrèy mwen an, pou ke remiz ki gen pou fèt, e lapè ki gen pou fèt nan de zòn ki pran desizyon sa a, se yon bon bagay ke y ap ye pou peyi a. Paske, lè w nan lagè, se pa kout fizi sèlman ke w oblije fè l. Ou pa oblije toutan se kout fizi pou tire. Gen de lagè li fèt avèk tèt tou. Sa vle di li fèt avèk bon jan dyalòg, li fèt avèk, gen de kote ou rive, si yo mande trèv. Sa vle di se pou m di nou ke mwen konnen genyen negosyasyon k ap fèt nan sans sa a. E se yon zòn, se yon gwo zòn ki pran desizyon sa a. M ta swete ke, anfèt, CNDDR la, li ta travay sou dòt zòn ki gen nan peyi a. Paske nou menm n ap travay pou peyi a ka pasifye. Paske Ayiti nou reve a, se yon Ayiti kote tout moun dwe viv nan lapè. E sesi de moun ki konprann yo menm kidnaping se yon metye, sa vle di se avèk li pou yo, se yon pwofesyon ke li ye, se yon karyè pou yo fè ladan l. Lè w ap fè karyè nan kidnaping, jan m toujou di l, tan w kout, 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 kout. Tan w gen pou viv la. Sa vle di anfèt, e mwen sonje lè kidnaping ap fè ravaj an 2012, gen arestasyon ki te fèt, apre arestasyon epi kidnaping nan plat. Se menm jan tou. Mwen konnen ke lapolis ap mennen bon jan ankèt. Ou menm gwo towo, de nèg ki konprann kòmsi se ou se moun se ou ki pi chèf anndan peyi a. E poutan ou nan zak malonèt. Pa bliye, lè yo rive sou ou, li p ap ka gen afè pèsekisyon politik ladan l. Li p ap ka gen afè, paske si ou deside fè politik, fò ou onèt. Fò w pa nan sa k pa sa. Politik, li fèt pou travay pou byennèt popilasyon an. Sa vle di politik pa ka gen kout fizi, li pa ka gen fo pwen ladan l, li pa ka gen kidnaping ladan l, li pa ka gen, se pou l fèt jan kòmsadwa. Pa egzanp, mwen menm la a, mwen nan dènye ane manda m, se pou m al pote pouvwa bay mèt li. E kòman pou m pote l? Se yon sèl jan. Pouvwa a gen yon grenn mèt, li pa gen de. Mèt pouvwa a rele pèp la. Sa vle di fò m pote pouvwa a bay mèt li. E kòman pou m pote l? Se nan eleksyon. Sa vle di tout jan ou menm ou santi w se yon gwo palto, ou w ap bay pwoblèm atravè kidnaping, ensekirite, n ap rive sou ou. Paske pa gen jan ke peyi a nou kapab kite l nan sik enfènal sa ke l ye a. M gen katran prezidan, dezan de kanpay, dizon 22 mwa plis 2 mwa la, sa fè m sanse 6 an mwen la. Mwen konprann anpil bagay. Mwen konprann ke jodi a, tout sa k ap fèt, m pran egzanp ka pa m, lit ki mennen pou pa janm kite peyi a stab pandan mwen menm mwen prezidan an pandan 4 an. Men m ap di nou sa, lit sa yo, se pa a kiyès ke yo pwofite? Èske yo pwofite a peyi a oubyen yo pwofite avèk yon gwoup moun? Sa vle di, men se pou sa pèp la m mande w pou ouvè zye w. Gade refòm yo sèlman. Ki kote m al atake? Ki kote m manyen? Sa vle di m fouye menm dans des trous kote gen koulèv. Sonje sa m te di nou, koulèv 7 tèt la. Men, koulèv sa yo, nou pa menm gen chwa, fò koupe n koupe tèt tout. M te di nou mwen m ap gentan koupe tèt 3. Petèt lòt prezidan k ap vini, fò l kontinye koupe tèt koulèv, paske peyi a pa ka kontinye konsa. Pa ka gon gwoup moun ki deside, yo kaptire Leta a, epi se yo menm, atravè kapasite ke yo genyen, lajan ke yo panse ke yo gen nan men yo, yo ka kontwole tout bagay anndan peyi a. Mwen menm kòm prezidan jodi a, prezidan pa w la, pèp la, ke w bay pouvwa a, nan non w, mwen di non. E si m di non, se pou ou. E mentnan ou menm, se kapasite pou w genyen pou defann non sa a ke m di a. Se non sa a ki pèmèt ou menm nan Jeremi jodi a, w ap wè ak limyè. Moun nan Pòdepè. Si m ta kòmanse site, petèt, ti emisyon sa pa t ap ase pou m te di moun kote, paske m di non sa a, k ap benefisye de non sa a nan sektè enèji a. Nan zafè konstriksyon wout, pou m pa di sektè konstriksyon an tou. Mwen di non. Pa egzanp, mwen konnen nou pran gwo kou anndan sektè sa a paske nou te pran desizyon, fò m pa pale o pase, nou pran desizyon pou konstwi kay pou moun ki ap fè de metye engra nan peyi a. Metye ke m rele les métiers de la patrie yo, sa vle di m vle pale de pwofesè lekòl, m vle pale de pèsonèl swayan, m vle pale de militè, de polisye. Se de metye ki engra, se de metye ki pa.